Vwayaj Brezil, kòman sa ye nan moman n ap pale la, kòman aktivite yo ye, kisa k ap regle, sa ki fèt deja? Pa bliye, mwen te antre kò m nan yon pwosesis pou nou wè si toutfwa ke nou ta kapab monte yon federasyon ansanm avèk ajans yo pou nou wè si toutfwa ke vòl yo yo menm yo ta kapab retounen Ayiti pou antre nan peyi Brezil kòrèkteman jan sa te konn ye a. Ebyen, nòmalman nan videyo sa a nou vin pale w yon bagay ki trè espesyal konsènan de vwayaj Brezil yo. Paske nou reyalize nan moman n ap pale la a, depi nan debi ane 2022 a, mwayen ki pi fasil, peyi ki pi fasil pou Ayisyen ta kapab vwayaje, se Brezil pa rapò avèk akèy ke Brezil li menm li bay avèk Ayisyen yo. Men, pa rapò avèk yon seri de ajans ki konn ap fè mechanste, ki konn ap fè fo dokiman, moun k ap fè fo viza, moun k ap fè fo rezidans, ebyen vin mete lit lan li vrèman difisil pou Ayisyen te kapab antre nan peyi Brezil. Pa bliye tou, yo konn jwenn anpil bagay ke yo pa ta dwe jwenn nan malèt Ayisyen yo, sitou yo pale yon kesyon de zo mò, machandiz k ap soti Ayiti pou vin vann tankou krèm pafen, pat, ebyen tout sa yo te konpile ansanm vin bay vwayaj oubyen vòl Ayiti ki konn antre nan peyi Brezil yo gwo difikilte pou yo te kapab opere paske yo te an kontravansyon avèk otorite brezilyèn yo. Ebyen, vi avèk tout sa w wè n sot di la yo, plis lòt bagay toujou vin koz ke, ebyen, otorite brezilyèn yo te vin entèdi avyon sòti Ayiti pou antre nan peyi Brezil depi nan mwa septanm pou antre mwa doktòb la, ebyen, sa a li te nètman entèdi. Ebyen, kisa k te konn fèt? Ebyen, Ayisyen yo te konn pase pa Sendomeng, antre nan peyi Bolivi oubyen nan yon lòt peyi nan Amerik di Sid lan, jis pou yo kapab vrèman antre nan peyi Brezil. Nou konnen gen yon bann moun ki te depòte, gen moun viza yo ekspire, gen moun ki gen limina oubyen sa yo rele otorizasyon yo, ebyen gen ladan yo ki te konn pase pa Kolonbi d'une façon à ce que pou yo te kapab vrèman antre nan peyi Brezil. Lè n pale de pase pa Kolonbi, se de Sendomeng epi Kolonbi, de Kolonbi a Brezil. Ebyen, finalman, kisa ki vin sòti, kisa otorite kolonbyèn yo yo menm yo fè? Yo reyalize ke anpil Ayisyen ap kite Sendomeng, antre Kolonbi, e de Kolonbi pou yo kapab antre nan peyi Brezil, ebyen kisa yo menm yo deside, yo mande pou Ayisyen k ap fè eskal yo kapab genyen yon viza tranzit d'une façon à ce que pou yo kapab vrèman pase pa Kolonbi epi ale nan peyi kote yo menm yo prale a. Imigran k ap fè wout a pye yo p ap bezwen sa ke yo rele viza tranzit lan paske ou p ap fè wout lan pa avyon e ou p ap antre anndan yon èpòt, se nan bis oubyen e pa raje, m pa konnen. Donk w ap fè wout lan, donk lè sa a ou p ap bezwen genyen yon viza tranzit, se jiskaprezan se sa ki di. Alò nou pa konnen nan tout sa n sot di la yo, kèlkanswa moun k ap soti Sendomeng yo, kèlkanswa moun k ap pran a pye yo, si bagay la vin chanje. Men, annatandan, se sa a sèlman ki genyen e ke peyi Kolonbi li mande viza tranzit pou Ayisyen k ap fè eskal nan peyi Kolonbi yo. Moun a pye yo, nou mèt rete tèt frèt, nou kapab kontinye fè ti wout nou lit lit jan n te konn fè l la, paske jiskaprezan yo poko enkli nou nan kesyon viza tranzit la, donk nou pa konnen si gen yon lòt plan k ap prepare, men daprè sa ki vin jwenn nou, moun k ap fè wout a pye yo oubyen imigran k ap fè wout a pye yo pa nan afè viza tranzit la. Nou renmen w anpil, n ap retounen pou yon lòt videyo, pou yon lòt enfòmasyon. Tchaw tchaw!